Oh, kèt kote patnè mwen ye? Ah, bon, mèsi. Ok, kòman ou ye la? M anfòm, wi. Men kot pitit ou m te vini? Pa pa epav sa k ap plede frape pòt mwen konsa. Ti bout li pa epav. E pa pa epav non, e travay ki pwovoke. Oh, yon travay, ou fin rete pou mwen. Papa. Ok. Oh, chéri. Kòman ou ye, bébé? Byen. Papa, nou la, sa ki la? Kòman ou ye, bébé? Ou ye, m ap toujou fè meti vye papa epav sa nan kò pitit mwen. M ap mete pye kòb lekòl pou li. On vye papa epav, pa p regle anyen, pa p regle anyen. Anyen serye. Oh mon Dieu, papa. M ta mouri fini. Plede boule devan. Wi, papa chéri. Dakò, chéri. Ok. Pa bliye non, se bay Tony, li te bay vin la, li te bay. Alò, w ap vin resevwa mwen, ou vin resevwa mennaj ou an. Fè vye pitit fi sa yo. Mwen tande papa. Kote pap la? Ou pa t menm vin resevwa m, pa menm fè 2 minit lan gen ta. Ah, ou mwen pa koube 2 minit lan konsa non. Epi ou tande sa ou pa fè skandal deyò konsa. Yon bòn nouvèl pou ou. Eh wi, pale avè m. Kòm talè a mwen te mete jenòm nan deyò avèk move jan w menm. Vye pap sa yo. Ou ka pale ansanm avè m. La, ou pa ka pa dakò non. Ou pa renmen avè l? Sa li pa vle konn ata gaz, misye pa prele anyen. Li pa vle anyen. E sa, konnen dèyè kras ou ye. Pe enpòt, m fò m wè kola avè m wè de. Antouka papi, m espere ke ou dakò sa. Vin avè m. Depi ou dakò, m gentan, tout bagay ap regle wi. Wi sa papa. Ok, ok. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la. Kiyès sa ankò k ap vin frape pòt mwen an? Mwen m pè. Oh, papa yon pap sa ankò. Ou pa gen anyen pou fè? Ah bon, pè, an plen travay. Ah, pè, konsa w pouse do m? Konsa w pouse do m, pè? Alo direktè, direktè, alo direktè ONA, direktè Digicel, direktè DGI, vye enpav la vin. Lekòl byen chè pou pitit mwen pou ou. Oh, m ap tann direktè sa. Pitit mwen derive. Oh. Bonswa, pè. Oh, ou te gentan konnen m? Non, m potko konnen w. Oh, mwen serye. Ake la. Dani, Dada. Papa. Oh, chéri. Pitit mwen pale de ou. Mwen serye, kòman fanmi an ye? Tout moun anfòm. Sa se nan vwayaje, e, m gen ti pase, kòman se la? Non, m pral chanje sa, nou va Bebe, kòman ou ye? Mwen Ah, sa la. Ou wè, se pral deyò. Oh. Se ou direktè. Ti men vin pral chanje. Vin pa ata gaz, pa ka di mwen anyen. Mwen ede pitit mwen ladan la. A di mèt fè tan li anndan. M pa bezwen konnen DG li. Direktè. A, m pral di rayi m la. M pral fè kay la. Bon, m pral di m bezwen mèb, m pral di m bezwen machin, m pral di m bezwen tout bagay, m pral di m bezwen tout moun nan katye a. Pa gen pwoblèm. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Yeah, wi, t ap swe. Eh wi. Ok, ban m di w bagay. Fò w bagay de mwen. Fò w dwe bon bèl. Non, men sa pa prèt la ankò, nou pral gen biznis nou pral jere. Se pa li menm, se son kòb. Yo di m son gwo direktè. Nan ki enstitisyon sa ye? Nan DGI, nan Digicel, nan ONA, fò yo fè m jwenn kòb prete wi. Ou konn nou pa gen pwoblèm. E di m nan ki enstitisyon m ka ale o. Monchè, pè a m se direktè yon gwoup WhatsApp. Sa w di m la? Sa m di la, pè a, gon gwoup WhatsApp nou fè avèk yon pil ansyen elèv nan lekòl nou, e mwen ki direktè. O, pitit fi m ba l ou. Direktè ki sa w ye? Gwoup WhatsApp. Son gwoup WhatsApp nou fè avèk yon pil ansyen elèv e mwen ki direktè. O, o! Bon di men direktè, e ou gwo direktè. A pa m tande direktè WhatsApp. Baba!